Pèp ayisyen, mwen gen yon bon e yon gwo nouvèl pou nou. Mwen mande nou pataje mesaj sa pou l rive kote l dwe rive a. Otorite nan peyi Larisi yo fenk pran yon gwo desizyon kont Moïse Jean Charles. Pou Moïse Jean Charles pa janm mete pye l nan peyi Larisi ankò. Lè yo vin gade paspò diplomatik Moïse Jean Charles ap itilize a, ebyen yo rann kont Moïse Jean Charles se yon gwo espyon k ap travay pou ameriken. Èske n tande? Hey! Gen koze nan larepiblik. Men blofè yo papa. Bon. Èske Moïse Jean Charles pa gen dwa itilize yon paspò diplomatik? Wi. Men, kisa Moïse Jean Charles ye pou l gen yon paspò diplomatik? Selon sa ministè zafè etranje peyi Larisi a rapòte sou paj li, yo fè konnen ke Moïse Jean Charles se yon espyon k ap travay pou ameriken. Yo gade dat paspò a fèt la pou rive 2024 la, yo wè se gouvènman sa ki bay Moïse Jean Charles li, pandansetan tout jounen Moïse Jean Charles ap antre soti nan peyi Larisi di l ap defann Ayiti. Epi poutan Moïse Jean Charles gen alyans ak gouvènman sa ki la. E gouvènman Ariel Henry a, nou deja konnen se ameriken ki mete l. Ebyen otorite ris yo, yo pran yon gwo desizyon pou Moïse Jean Charles pa mete prent pye l nan peyi Larisi. E si l arive ta antre nan peyi Larisi, y ap mete l nan prizon. Mwen pa konnen èske tout bon vre mesaj la li otantik. M ap fouye zo nan kalalou pou m chèche konnen èske nòt sa ke yo fè sòti a, èske l otantik. Nou tande? Men nan moman n ap pale la, Moïse Jean Charles gen gwo pwoblèm avèk peyi Larisi. Si w wè Moïse Jean Charles gen pwoblèm avèk Larisi, konnen Venezyela pral pran yon gwo desizyon kont li tou, depi se peyi ki pa zanmi ameriken yo. Y ap pran yon gwo desizyon kont Moïse Jean Charles, paske yo vin wè Moïse Jean Charles se yon espyon k ap travay pou ameriken. Se sa m te pote pou nou, pataje l tout kote pou nouvèl la rive nan zòrèy tout Ayisyen pou yo wè blofè a.